maten m kanpe la, rad 4 lè vini, kounya maten m vini, mennaj mwen ban m randevou, men li di m l ap vin kote m. So, yo, manzè gentan gate sanm, man. M pa gen pasyans, man. Shit, man. Li di m l ap tann, pou m vin tann li la, m vin tann li, bon gad lè l ye, l poko vini. M ap tann sa l pral di m nan, man. M bagay sa m pa renmen an afè ansanm avèk fanm wi, man. Li toujou lan, man. Wow. Oh, sa k gen la cheri? Mwen anfòm, e ou menm? Ou poze? Wi. Eskize mwen paske m te anreta, paske m te gen yon bagay m t ap fè. M konnen m te ba w randevou, mil eskiz. Ah, e vre, ou te gen yon bagay ou t ap fè, e sa mwen, paske mwen si pa t gen yon bagay ou t ap fè, e m panse ou t ap gentan vini depi maten m ap tann ou. E ale m ta prale la, ou wè, e kòmsi m rele yon nèg vin dèyè m la, bon nèg la poko vin dèyè m, e konsa ou pa t ap jwenn mwen, m ta prale. Ou konnen, m te gen yon bagay pou m te fè, sa k fè m te ba w randevou an. Ou konnen, m te gen, m konnen jan bagay yo. Wi, sa vle di, avan m sonje kòmsi nou te rive nan yon ti bagay kanmenm. Ou konprann? Wi, an aprè sa k pase? Manman w konnen? Sa vin pase w gen yon pwoblèm. Wi, m ansent. Ou ansent? Vrèman. Non, m poko konprann sa w di a. Èske ou ka rekòmanse sa w di a pou mwen ankò? Bon, tande. Ou di w ansent? M pa konnen non, cheri. Li pa pou ou? Non, m pa kwè, m pa. Bon, ou konnen m pa tann afè a lòt moun e ou k mennaj mwen. Non, se vre, men ou di. Ou pa ka di m e pa pou ou. Men m p ap ba w manti cheri, depi lè m fèt, depi lè m fenk fèt, manman m te toujou di m chatre m, m pa ka gwos fi, bagay sa. M ka fè nenpòt sa m vle ak li, men m pa ka gwos fi. Pitit la pa pou mwen cheri, mwen renmen. Non cheri, non pitit la pa pou mwen bagay sa. Ou mèt chèche papa pitit la cheri. Atann, ban m di w bòl. Ou gen kè, ou rele m, gade, on ti diri, on ti salami menm, on ti diri a salami m t ap manje lakay la, ou rele m, ou di m vin tann ou lè w gen pawòl pou di m. M konnen on lòt ti bagay so w ap met nan men m, pou fè kè m kontan, epi so ou rele m, a di ou rele m, ou vin betize, e betize ou betize avè m la, ou rele m pou vin di m ou ansent, pa vre? Pa vre? Ou gen lòt sipriz mwen ankò, aprè ou fin gate san m nan, ou gen lòt sipriz mwen ankò. Shit, man. Bon, ou konnen manman m t ap regle bagay mwen pou l te antre m Ozetazini. E chak jou manman w ap antre w Ozetazini sa, Ozetazini sa, m pa konnen ki jan yo di l la. Kounya la bagay yo chanje. Kòm ou di pitit la pa pou ou. Ok, ou pa tande m te m ale. Gade cheri, bon, kounya cheri, pitit pa leve san papa ankò non. Non la. Kounya li ban m sou bòl, tande. A di kounya la, demen la, a vle di ou nan wout la pou ale Etazini. Non, m pa di demen, men si w pa tande m te ale. Tande, non monchè cheri, bon, kounya la, imajine w, kounya e pitit mwen, e depi kounya pou m kòmanse woule ti pitit mwen, kounya e pitit mwen. Non, gadon sezisman. Sa papa cheri, oh, fò vini pou nou pale cheri, vini pou nou pale. Shit, man. Dead, man. Shit, man. Shit, man. Shit, man. Yo, kounya men, m ap fè yon vòl, man. Yo, e nan bagay kòmsi bagay men, pran pòz gen nan mwen, man. Kounya manzè pa t menm ansent vre non, men li vini di m ansent, bagay sa li ansent. So mwen, kounya la m di non, e pa pou mwen menm, kounya gade gade bagay m pèdi. Shit, m regrèt men. Yo, ah, m p ap rete non men, m ale men. Shit, man.